San Jezi beni w, non nou se Evangeliste Ronaldo Telemaque. M panse ke gen anpil moun ki petèt rekonèt nou. E nou gen anviwon 60 mil abòne sou paj YouTube nou e 86 mil abòne sou paj Facebook nou. E nou di sa se yon fason ke pou moun ki pa ta rekonèt nou, pou yo pa panse se yon blasfèmatè k ap pale la, oubyen yon moun ki vin pale pou au bon plaisir. Nou ap preche levanjil depi a jèn laj nou. E m panse ke depi a laj de 15 an, nou pran mikwo n ap preche levanjil a Pòtoprens. E arive a laj ke nou ye kounye a, n ap kontinye preche levanjil. Sa vle di nou gen yon manda pou n preche levanjil partou e ayè. Jodi a, gen yon mesaj ki ap pataje atravè lemond, e sa byen etone m, mwen wè anpil kretyen fou. Gen pastè k ap rele adwat agoch, ap rele lòt pastè, ap di yo men kisa yo sot jwenn, y ap bay lòt moun konsèy, gen pastè k ap rele fidèl yo, di men sa pou yo fè. Anpil kretyen twouble pandan jounen sa a. Men nou menm antanke sèvitè de Dye, antanke evanjelis, nou wè l nesesè pou nou ale priye Bondye, pou nou mande Bondye, kisa sa ye menm? E nòmalman, Bondye ban mwen mo pa l, e l mandate m avèk pou m pote mesaj sa a avèk pou tout vrè kretyen k ap tande. Pou yo konnen ki sa pou yo fè e ki verite ki genyen nan sa k ap di la a. Premye verite Bondye mandate m jiskavan ke mwen bay plis agiman oubyen m elaji sa m ap di an, nou prale dirèkteman avèk lapawòl. Mesaj Bondye konfye m pou ou a. M te ka sèlman ba w pasaj la, m pa t bezwen di anyen ankò. Men pou moun ki pa twò konprann, nou ka fè yon ti kal elaji pou ou. Men, men mesaj la. Nou jwenn li nan 1 Timote chapitre 4, vèsè premye e 2. Repons avèk cheve sa a ke moun ap di moun w ap jwenn nan bib pou al bwè pou kowonaviris. Men ki sa l di, 1 Timote chapitre 4, le vèsè premye e 2. Lespri Bondye te di sa byen klè. Nan dènye tan an, gen moun k ap lage konfyans yo nan Bondye. Yo pral obeyi yon bann lespri k ap bay manti. Yo pral suiv yon bann pawòl ki soti nan move lespri yo. Y ap kite yon bann moun ipokrit fè yo pèdi tèt yo ak manti. Konfyans moun sa yo fini, yo ta di yo boule ak yon fè cho. Mezanmi, m pa t bezwen di anyen ankò. Jodi a la, gen anpil pastè ki twouble. Gen anpil fidèl ki twouble. Gen anpil moun, lespri yo pa sou yo. Lèzòm tèlman kounya kwè nan benediksyon, yo tèlman kwè nan fo pwomès, yo tèlman kwè nan pawòl moun ap di oubyen nan aksyon, yo pa kwè nan Kris, ebyen move lespri fè yo fè tenten. Wa imajine w kòman yon pastè ki gen labib an men, ki konnen Bib la di, nan dènye tan, men kisa k ap rive, pou w ap rele lòt pastè parèy ou pou w ap di l al chache nan bib pa w la pou pran cheve pou al bwè, e pastè ap rele fidèl, fidèl ap rele moun, moun k ap chèche Kris, k ap rele moun ap di men sa pou yo fè pou y al bwè cheve pou yo pa pran maladi. E tandiske la parole de Dieu dit dans le psaume 91, Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approcha de ta tente. Li te gentan ekri sa nan Bib la. E maladi avèk epidemi, tout sa ki ta rive nan monn lan, li pap ka frape sèvitè Bondye paske l òdone avèk zanj li pou l gade ou tout kote ou ta ye. E menm si se ta volonte Bondye pou ta frape pa maladi sa a. Le Psaume 103, li di, se li menm ki padone tout peche nou yo e ki geri tout kalte maladi ke nou ta genyen. Sa vle di pa gen maladi ki ka kanpe devan Jezi. Ebyen pou ki rezon sa, pou lespri nou boulvèse konsa, nou gentan konnen nan ki mond ke nou ap viv, pou pastè fidèl ansanm avèk anpil kretyen ki t ap mache anba ban, lespri yo te kouvri sou zòtèy yo, pou y ap di moun pou yo bwè cheve. Nou pa pral rantre nan domèn cheve a sa l vle di, paske nou p ap etidye maji, men anpil inisye, anpil moun konnen ke cheve vle di anpil bagay. E menm Bib la al pi lwen pou Bondye moutre w ke enpòtans cheve, li di menm yon branch cheve nan tèt ou, li gen kontwòl li. Sa vle di si yonn ta soti, li konnen ki valè aksyon yon moun ka fè a yon branch cheve nan tèt ou. Sa vle di pou moutre w ke ki pwisans Avèk ki kalte bagay, kantite bagay yon moun ka fè yon branch cheve. Epi kounye a pou moun ap di w ke pou pran cheve. W ap jwenn anndan Bib pou al bwè. Mè frè e sè, fè anpil atansyon. Gen moun jodi an la ki gitan inisye yo ak demon. Gen moun pandan jodi a la m ap pale a la, ki gitan bay nanm yo a demon. Gen anpil nan yo la, yo pral vle sèvi Bondye, yo pap kapab paske yo gitan inisye, paske yo bwè dlo cheve sa. Men ou menm, ou menm ki se kretyen tout bon, k ap mache dèyè Kris, ke tout sa k ap di, k ap vini, ki pa soti nan Bondye, ke yo anatèm o non de Jezi. Fèt atansyon! Nou pap di plis, n ap rekite w a vèsè sa ankò, ke nou jwenn nan 1 Timote chapit 4, vèsè premye e vèsè 2. Li di, Lespri Bondye te di sa byen klè, nan dènye tan an, gen moun k ap lage konfyans yo nan Bondye, yo pral obeyi yon bann lespri k ap bay manti, yo pral suiv yon bann pawòl ki soti nan move lespri yo. Y ap kite yon bann moun ipokrit fè yo pèdi tèt yo ak manti. Konsyans moun sa yo fini, ou ta di yo boule ak yon fè cho. Ebyen, balon an nan pye w, w ap konn kiyès pou chwazi nan wout la. Nou p ap di anyen ankò. Se te Evanjelis Ronaldo Télémaque. N ap sèlman di w, Atansyon! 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 Si w se moun pa Bondye, fè respè w. Nou p ap di anyen ankò. Ke Bondye beni w.